Mesye, nou pa konnen bèf nèg Ti Jan an? Nèg Ti Jan ki gen de chen lakay li a? Oh, e sa k te gen avan, e? Ti Jan pran toulède chen yo l met nan yon doum. Epi l fè nou monte sou doum nan. Ou tande, koutou, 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 koutou. Ah, batay anndan doum nan! Batay! Lè n debouche nou wè de bout ke. Youn manje lòt. Hey! De chen yo, youn manje lòt, de bout ke. Ou pa di anyen la non. E ti kabrit matant Sentàn nan. Ti kabrit sa bay. Li, yon ti kabrit piti wi. Li ansent. Li ka gon, tankou yon 10 an, bagay sa yo, l ansent. Li fè de ti kabrit. De ti kabrit yo tankou menm wotè. Ou konn lè ti chen wawa yo, bagay sa yo. Ti kabrit yo kòmsi menm wotè. Epi kounye a la, lè y ap rele bè, bè, bè. Epi mèt kabrit la li menm, ki gen kabrit li an, epi li menm ki gwo vant tou, fi a, Sentàn. Epi l fè yon lòt ti kabrit. Sa vle di gen 3 ti kabrit. Men ni. 3 ti kabrit. E la, tout bagay yo sòti. Sa son koripsyon, wi. Wi. M pa di w papa m nan foli frekan l la. Avan l al bon towo. Kounye a la, lè l antre nan twalèt lakay la, m tande mou, mou. Kòman mou an? Kot bèf sa yo ap soti? Nan mouda nèg la, monchè.